Joseph Félix Badio, misye kraze lit la. Ah! Misye kraze lit la. Misye kraze lit la. Bon kraze, bon kraze. Misye kraze lit la. Ah, sa k te rete pou mouche mete men sou jij la, li pa t anpil non papa. E m gen enpresyon e paske misye gon ti krent ki fè l pa vole sou jij la la. Jan m wè misye kanpe a, dan di. Misye rèd, rèd, rèd devan jij la la. Misye kanpe, dan di. Epi misye ap vide pawòl atè. Gen nèg ki di tèt misye pa fin twò klè. Monchè, jan m wè misye ap pale la, m pa kwè misye sanble nèg ki tèt li pa klè non papa. Eben nèg gen dwa di tèt Dimitri pa klè tou. Badio pale wi. Enhen, Badio pale koze papa. E gen anpil koze l pale la, nou gen dwa pa konn si yo se bon verite men. Gen ti ankèt ki ka mennen, gen ti eksplikasyon t ka bay. Ou konprann sa m di w? Jovenelis yo, yo la wi, yo la wi, Lamandier, yo la. Eben, Badio vide koze atè. E etonamman, misye site non on jounalis Karayib, ke tout moun konnen, 4 pa 4, Mackenson Remy. Bon, m pa konnen poukisa misye se sanse ak sa menm misye kòmanse deba a. M pa konn poukisa dirèkteman, men se yo t konnen, men m pa t janm tande sa avan. Se kounye a m tande Badio, li site non Mackenson Remy nan dosye sa. Bon, se sur ke Mackenson ap di ke se pa vre, paske li pa gen kontak a misye, yon bagay konsa. Men m tou di nèg yo, atansyon. Bon, se vre, Mackenson se youn nan nèg tou, ki toujou, toujou ap, ki pa janm vle dosye Jovenel la pase, dayè nèg k al kriye devan kay Jovenel la, tèlman l sonje Jomo. Genlè misye te bon zanmi Jovenel tou, m pa konnen, m pa konnen papa. Eben, misye te toujou ap mande arestasyon Badio. Eben, sanble nèg yo tou gon epòk yo te konn fwote ansanm. Nou pa konnen! E nèg yo atè a yo ye ansanm, nou pa konnen. Eben, kareman Badio site non Mackenson Remy nan bagay la. Men, toutfwa, sa n ka di. Jan bagay yo melanje la, m di w 2025 sa l p ap piti menm, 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 menm. Hein? Mackendy Léon, tande, nou, s on 2025 difisil. Men, si w wè se non Mackenson li site Mackenson, tande 4 pa 4. Premye kesyon ou poze tèt ou, poukisa yo l site non? M si ke w pa sèl moun ki pale de dosye Jovenel la. Bon, mwen m s on nèg ki konn pale, dayè m trè kritik anvè Jovenel Moïse, pa egzanp. Pouki l pa di mwen? La bay yon ti kras melanje. E gen anpil wi. M pral fè n tande koze la. M pral fè n tande tout Badio aswè a nèt nèt. Misye pale. Ou konn nèg sa konn pale, l renmen pale. E misye renmen pale. M pral fè n tande Badio talè. Tande, paske m si ke dayè ou pa sèl jounalis tou nan Karayib ki t konn kritike bagay sa yo. Ou sa e non li site. Bon, m pa konnen. Èske se rayi mouche ta rayi w nan nivo sa? Franchman m pa konnen, men m ta swete vrèman mwen jan m te toujou ap mande li, ke limyè fèt autour de cette affaire, autour de cet assassinat, autour de ce crime. Toutfwa, kòm m poko fin tande tout bagay lan, m pa kwè misye te site non Mackenson kòm nèg ki ta nan planifikasyon lanmò Jovenel. M pa kwè sa non. Sinon mèt la konnen lanati gen pwoblèm. Jovenel Moïse, si w ap gade imaj ki te pataje, misye pa yon nèg kòmsi yo te vin rele lakay li t ap dòmi. Misye se yon nèg ki aparaman te nan yon reyinyon byen avan son asasina. Paske misye ta chemiz sou li, yon nèg pa ka ap dòmi jean chemiz li gen madanm. Bon menm si li ta kite a fanm ni, li p ap dòmi a chemiz, nèg la se yon prezidan, nèg la gen yon alèz pou l gen lakay li. Sa di misye a chemiz, pantalon sou li, etc. Mathilde Bella. Kidonk, misye se yon nèg ki aparaman te nan yon rankont, e rankont la li transfòme, li vire o vinèg, e se a pati de se moman misye pral kòmanse rele yon seri de moun pou l di ke l an difikilte. E misye konesan Jovenel, misye pa nèg ki pral kòmsi vag konsa. Ou ka gade imaj ki t ap pataje, ou wè se yon nèg ki t ap batay. Se pa yon nèg kòmsi annik vin tire, kontrèman ak sa Martine te di nan emisyon. Se yon nèg ki ou santi t ap batay. jiskaske l afebli. Bon, m di w ke n a vin sou bagay sa a, men mwen menm m te kesyone, 1, Martine Moïse ki pran plizyè bal ki te parèt 2 semèn pli ta, paske gon zanmi Martine ki t ap diskite avè m, ki pa zanmi m ankò jodi a non, kounye a l pa zanmi m, pa gen pwoblèm, ki t ap diskite avè m lè m ap di men lè gon vwa k ap sikile, li di m TT, se vwa Martine di w, m di non, on moun pa ka pran plizyè bal, m tande l pran 7, 8 bal, konbyen bal, epi pou Martine ap pale klè konsa. Demwazèl la di m TT mwen m di w se vwa Martine, m di m pa kwè. M plede pou Martine, wè pa m di oh pou kalite kout bal m tande Martine pran, Martine pa ka pale konsa. Li di m wi se Martine. Jiskaske Claude Joseph, pi bon zanmi Martine, e li pral konfime se Martine. Epi yon ti tan aprè Martine desann nan peyi an ki bay Claude Joseph on lanmen, depi sou lanmen sispèk sa ba yo melanje nan men nou. Yon lanmen m pa fin konprann lanmen sa. Ou konprann? Epi m di bon, ba yon ti kras melanje. Mwen m te di ke Claude Joseph pa kapab alèz nan sans sa. Poukisa? Paske misye alepòk te prezidan CSPN. M te di tout bagay sa yo. Men gen yon pakèt moun ou konnen, ti detraktè, ti egri. Oh TT, sesi, w ap voye monte, ou pa vle wè sesi. M pa, kisa? Se yon lojik. Claude Joseph te prezidan CSPN, te chèf gouvèneman. Dayè misye t ap batay avèk Ariel Henry ki te deja nome, men misye te vle se li t pou rete. Alòske l te deja felisite Ariel alepòk. Donk misye te la. Ou pa ka minimize Léon Charles kòm ansyen direktè jeneral de la polis. Tout sa Dimitri ap di la, m te di tout deja. Ou pa ka minimize le commissaire de Pétion-Ville. E malerezman, jisteman, ou konnen bagay yo. Se yon peyi difisil. Se yon peyi trè, trè difisil. M ap kite dosye sa a, wi, men n gen pou n fè yon analiz trè kòrèk sou li. Paske youn nan bagay m vle moun yo konprann, si, poukisa Dimitri estime ke kòmkwa se li menm yo vle fè pase kòm bèt nwa? Gen bagay misye pa di nou. Rezon an senp. Youn nan ti presizyon pou m fè pou sosyete a. Dimitri Herard pa t sèl moun ki te responsab sekirite Jovenel. Nan Palè Nasyonal gen plizyè inite, antite ladan l. Gen plizyè inite ki responsab sekirite e prezidan e palè a e kay prezidan. Don Dimitri Herard te responsab youn, ki se perimèt eksteryè di Palè Nasyonal. Périmètre extérieur de la résidence privée du président, ki se USGPN. Gen Katim. Katim se yon inite ki pi pwòch, ki yon ti kras pi pwòch prezidan ke USGPN, ki egziste an kad advance pou prezidan. Gen USP ki nan do prezidan, ki se yon lòt inite trè enpòtant. Poukisa se non Dimitri fè sirfas? Gen plizyè bagay. Misye poko janm eksplike non, kisa l fè nan kèl, nan yon laps de tan avan asasina, li fè antre 6 a 7 vwayaj an Ekwatè, Kolonbi, Panama, Repiblik Dominikèn. Sa te parèt sispèk. Li parèt sispèk. E answit, lè yo gade tout moun ap, yo gen dout sou parenn nan, le parrain de l'affaire. Alòske le parrain est également le parrain de Dimitri. Le parrain de Jovenel Moïse est aussi le parrain de Dimitri Herard. Donk sa atire atansyon moun. Remake, si misye ap met tout bagay deyò, poukisa nan entèvansyon misye a li di ke lè te gen pwogramasyon koudeta a, eben, li te ale kay yon politisyen ki trè pwòch prezidan an. Poukisa l pa site non l? Nou gwo timoun, na konprann, na konprann. M kite sa wi. Se poko la m ye. M di w bagay sa, m na vin fè yon emisyon trè espesyal sou li. Epi gen ekstrè na retounen sou yo. Ok? Paske gen anpil kesyon ke nou t ap poze pandan krim sa a, ki son krim ke pèsòn pa ka rejwi de sa k pase an. Toutfwa, misye retounen sou zafè Peti Bwa ki kòrèk, paske gen moun non yo te site ki ankò site aprè lasasina de Jovenel, e Peti Bwa, bon, byen si, misye, si w ap pale, pale klè, pa mete moun nan dout, etsetera. Enben, kounye a se lajistis k ap fè swivi. Èske lafamiy Vòb gen kesyon pou yo reponn? Se lajistis k ap konnen. Ki jistis? Èske lafamiy Martelly gen kesyon pou yo reponn? Se lajistis k ap konnen. Ou konprann sa m di nou? Èske lafanmi Moyiz, lafanmi Etyèn, Jozèf, etsetera gen kesyon pou yo reponn? Enben, se lajistis k ap konnen kisa bagay lan ye, paske li klè pou n konprann reyalite a, sa k ap pase la, se pa yon bagay piti li ye ditou, ditou, ditou.